yon kivèt mango sou tèt li, tankou se yon ti bouzen, bay lòbèy, men mango, men mango, mango a mi, mango a mi. E sa te rantre nan politik jisteman Jovenel la. Avan yo asasine Jovenel, li fè videyo, tchèk de boum boum, bagay konsa, pase a goch, pase a dwat avèk Don Kato. Kòmsi nou panse ke tout sa n ap fè nan peyi a, blan pa gade nou, kòmsi Etazini Damerik pa gade nou. Enben, Louko, kòmsi nou, yo panse, jisteman, e Galette, kòmsi nou panse ke Etazini pa gade nou. Lè yon nèg ou kanpe nan yon peyi, w ap fè 12 milyon dola pa mwa. Epi se menm lajan leta ke w mete nan lari a an fason prezidan. Se menm kòb sa ankò k ap kale prezidan, k ap kale peyi a. Daprè nou menm, kòmsi Ameriken pa konnen ke ou se yon moun k ap destabilize peyi a. Yo poko di w anyen. Yo p ap di w anyen. Ok? Men lè pou yo di w yon bagay la, y ap di w li, e pa y ap di w li la nan moman an. 12 milyon dola pa mwa, 12 milyon dola pa mwa, madam, mesye. Nan ti peyi ki osi pòv tankou Ayiti. Epi ou pran lajan sa a, ou kraze peyi a, paske ou pa dakò avèk prezidan. Paske prezidan ap di, fòk ou bay kouran. Paske ou gen kontra avèk peyi a pou bay kouran. Ok? Epi olye ke ou korije, olye ke ou fè sa w gen pou fè, ok? Epi kounye a ou pran lajan an, ou lage l nan lari a pou fè manifestasyon kont prezidan an k ap travay, epi pou kraze peyi a, epi ou panse ke kòmsi nou te ka di w, epi sa ap annik rete konsa pou tout lavi w. Kòm nèg isi pa janm pran leson, e Bobi m gen Jean Pierre ki la, e fon ti tann wi Galette, Jean Pierre pral fon pale nan radyo a la, e ann ale mete telefòn nan mwen rapid la, ok, kòmsi nou panse ke sa a, sa a pa ladann, moun yo, koute, ou la nan yon peyi wa mize w, ap bay gang, ap bay jèn gason zam nan yon geto, w ap bay lajan, w ap bay zam nan yon geto, ou pran plezi ladann, epi w panse ke gon lè k ap rive epi ou p ap gen pou peye, ou p ap gen pou rann kont a la nasyon. Anben, madam, mesye, bon, jisteman, Ayiti, jan Ayiti ye la, jan nou pran nan la, nou soti tout lòt kote, nou soti tout kote nan Mwayen Oryan, ok, epi nou vin nan Ayiti, nou vin yon ti piyay. Ayiti se yon ti bouzen, se yon ti piyay Ayiti ye. Tankou Ayiti se yon ti sina. Nou pran Ayiti tankou ti sina, ti bouzen, ti piyay. Epi nou monte sou do l, epi nou kraze l. Epi nou panse ke nou pa ta gen pou nou rann kont. Soutni gang ki finanse.